Kòman w renmen m? Nou ka met tèt nou ansanm, Christelle, pou nou fè rès vi nou ansanm, Christelle. Jan w ye a lè w ka papa m, epi kounye a pou kanpe m pou di m ou renmen m. Lè fini ou pa ka papa mari sè m, kounye a pou kanpe pou ap vin di m ou renmen m ankò. Renmen m nan kisa? Pou m fè kisa avè w? Bon, apa m ap pale avè w, ou pran pòz ou pa konprann mwen. Hein? M ap pale avè w, ou pran pòz ou pa konprann mwen. An kounye a pou m ta mete w nan kay lan la, kòm gran sè madanm mwen, san rezon? W ap dòmi, w ap leve nan yon kay konsa? Epi pou respè, pou respè ou dwe gen pou madanm mwen tou. Pou respè ou dwe gen pou madanm mwen antanke gran sè madanm mwen, menm si w ta pèdi tèt ou papa, m pa ta kwè ke ou ta gen tandans pou al pale ansanm. Non, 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 m pa t ap janm fè yon bagay konsa. Vwazen an pa ka soti pou l ap manke w dega. Non, se yon frekansite sa ye mezanmi. Oh, oh, cheri. Sa k gen la? Vwazen an ki soti pou bay sò pwoblèm wi.